Pa bliye abòne pou pa rate pyès videyo. Aktive klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize mete l sou tout. Konsa chak lè nou lage w ap jwenn li a tan. Nancy! Nancy! Wi papa. Kote ou ye la? Men m la wi papa, vin jwenn ou. Bon mwen rele ou wap mande si pou vin jwenn mwen. Men mwen papa. Nancy, m pa konprann ou menm nan. Sanble se ou menm ki ti gason an wi. Sak fè ou di sa papa? Etanke tifi, ou pa janm chita bò isit la pou yon ti tan? Pale avè m non Nancy, sa wap regle konsa? M la wi papa. Ou konnen m plis pase tan bò kote zanmi m yo, paske ou konnen nou gen pou n al pase yon ti vakans. Malgre ou konnen m malad Nancy, ou pase plis tan w nan pre menm. Ah, m pa renmen jan wap aji a menm non Nancy. Kisa wap di konsa papa? Kounya si m te yon moun ki te jalou la, ou tap pè ke a tchwe m wi. Malerezman m pa jalou, antouka ou mèt degaje w tande. Papa, se pa konprann m pa konprann ou malad. M konnen tout bagay deja, men fò w eseye konprann mwen papa. Bon, James avè w deja, sa w vle m fè pou ou ankò? Si se pat kè a ki tap banm pwoblèm la, m tap pase w de twa kalòt wi Nancy. Erezman, ou gen chans m malad. Ah papa, bay vag a bagay sa yo tande, pa nan pale anpil, paske pale anpil la pap di nou anyen. Patron misyon akonpli men doktè a. Yes ti mesye bon travay. Men valiz la wi patron dim non sa nap fè la. Ou mèt depoze valiz la la. Dòk la sak pase? Te kwè ou te di ou pa tap vini. Lè w ap pale anpil nan telefòn nan ou kwè m pat okipe w? Paske m wè e zòzò w tap zòzò monchè. Max, m te panse se yon moun serye w te ye wi papa. Dòk la sa wap di a pa itil mwen anyen la. Se operasyon an m bezwen fè pi rapid la ok. Max, m pat janm panse w tap fè m yon bagay konsa non. M te di w sa deja wi dòk la. Tout pale anpil ou tap fè nan telefòn nan pa tap itil ou anyen frè m. Antouka, degaje w pou fè operasyon an byen tande. Moun nan deja nan izin nan, se ou menm ki te koz operasyon an poko fèt. Max, ou konnen trè byen trafik ògàn imen se yon bagay ilegal li ye. Poukisa w fòse m fè bagay sa? Pa gen lechwa non dòk la. Gade m byen pou w wè si m se yon moun ki ka mouri konsa konsa. Se yon pyès enpòtan m, dayè m gen kòb, m gen bèl kay. Pito tout moun mouri mwen menm m kontinye paske lavi twò bèl dòk la. Ebyen Max pouvwa w nan men w ou fè sa w vle. Ou ka wè w fòse m fè operasyon an epi m fè w pèdi ni sak ni krab wi papa. Bon, ak ki entansyon w di sa dòk la? Sa k fè m di sa a, m ka fè espre m fè move kout kouto nan operasyon an m touye moun nan monchè. Dòk la m pap ba w manti, ou di yon bagay ou pa ka fè paske ou pa sou kont tèt ou la a menm. Sa w di a si w arive fè l m konnen jodi a tout nèg mwen yo tap tou doktè. Sa k fè tout nèg ou yo tap doktè a? Ebyen sa k pase? Si w fè move kout kouto, ou gate kè a. M ap fè nèg mwen yo fè operasyon pou yo pran kè pa w la pito, paske w pa sou kont tèt ou la, se sa m di w la pou w fè dòk. Ebyen pa gen pwoblèm. Se vre m konnen w fò nan fè operasyon, m fè twò pran san w pou w fè operasyon sa pi byen toujou. Paske si kè a gate, bagay la pap dous pou ou menm. Gade je w, prese pran dòk la ale avè l nan izin nan pou mwen. Paske fòk operasyon an fèt jodi a. Misye pale nan tèt mwen la pou. Ok patron pa gen pwoblèm. di jan peyi a ye la, sanble m p ap ka rete ladann ankò non. M te di w sa deja wi madam Lorraine, pou moman an peyi a tèt anba. Se sa m konstate, paske m pa santi m ka pran sezisman ankò, gen twòp krim k ap fèt anndan peyi sa a. Bon, e vòl yo ki bloke a madam Lorraine, jan w ap fè jwenn avyon? Si se pou pran vòl, m pa gen pwoblèm sa a, paske se nan èpòt Okap la m ap pase. Se vre, m bliye si èpòt Okap la te fonksyone. M ap bezwen Didi pou m pale avè l paske m p ap rete isit la pou limyè wouj. Madam, depi otan ou isit la lespri m pa anpè menm non, paske m pa vle pou nèg yo pa kidnape w. Navi, m pa sou kont tèt mwen, se Bondye k ap gade m, ou pa bezwen fè kè w kase pou mwen. Oke madam. Navi, wè nan lavi, ou pa dwe rann mal pou mal. Menm si yon moun ta pyetine w, pale w mal, pa okipe l, yon jou Bondye gen pou l leve w an dinite. Menm si moun nan ta fè w nenpòt bagay ki mal, depi l parèt anfas ou, pa kite kèlkeswa moun li ye a soufri sou konsyans ou. Madam Lorraine, sa w di a se sa. Tankou mwen menm, tout kote Bondye soti avè m. Si se pa t gras avèk ou menm, jounen jodi a m pa t ap nan nivo ke m ye a non. Se sa k fè m gen pou m rann ou resipwosite a paske w fè anpil bagay pou mwen. Navi, ou pa bezwen enkyete w pou mwen, paske m fin gen kòb deja. Si w wè m fè yon bagay pou ou, se Bondye pou w di mèsi. E m pa fè yon bagay pou ou pou w ka rann mwen resipwosite a. Okontrè, sa m fè pou ou a, fè l pou yon lòt tou, paske gen lòt moun ki nan nesesite. Ok madam Lorraine, mwen di w anpil mèsi pou sa w fè pou mwen yo. Dakò Navi, tande m byen, depi yon moun nan nesesite toujou lonje men ba li, paske sa w fè sou tè a se sou tè a w ap peye l, ou plante mal, se mal la w ap rekòlte. Veye byen Navi, pou w pa janm fè mal nan vi w. Mèsi anpil pou konsèy ou madam Lorraine. Di m non Navi, Didi poko vin la a? Non, li poko. Epoutan, mwen menm m byen bezwen Didi tou wi paske gen yon zanmi l ki rele Gloria k ap plede mache dèyè l li pa ka jwenn li. Kiyès ki Gloria a Navi? Ou p ap rekonèt li non madanm, menm si m ta esplike w ou p ap rekonèt li. Ebyen, sa l ye Didi ki fè l ap plede mande pou li konsa a? Ou p ap rekonèt li non madam Lorraine, menm si m ta esplike w ou p ap rekonèt li. Oke. Ee Sizàn! Sa ou vle fè a p ap posib bò isit la paske kote ou ye a pa piti. Clara, se si ou menm ou panse ou ka anpeche m pran posyon maji sa a la a, ala de bagay. A Sizàn, ou pa bezwen pale. Si se pou anpeche m ka anpeche w byen fasil. Pou m byen di w Clara, lè ou te pran m kay manman w lan, se paske ou te pran m nan kou sezi wi. Si se pa t sa, ou pa t ap ka fè m anyen non. Ala de bagay! Pou vye ti Clara panse l ka bloke m pou m pa pran posyon maji a. Ey, tande sa m ap di w la. Mwen menm ou wè ki menm jan avè w la, se yon gwo fanm m ye wi. Ou panse w ka fè m yon bagay? Sizàn, wè, bouch ou se bouch pa w li ye. Ou mèt di sa w vle. Ou te mèt fè sa w vle, ou p ap ka pran posyon maji a. Trè byen Clara. Eyy, gade kanpe l. Ala timoun nan gran papa. Talè w pral wè sa k pral pase w la. Si w pa vle kite sa fèt konnen se sou zantray ou m pral mache. Se sa m bezwen Sizàn. Se sou zantray mwen wi m bezwen pou mache ki fè m kanpe anfas ou la. O o! Apa Clara se yon dyab an pèsòn li ye? Apa w ap kouri? Pa gen anyen w ap fè la k ap bon pou ou menm. Ou pa bezwen kouri machè, kanpe pou pran bwa kale a. Ou pa bezwen fè wont sèvi kole. Kanpe pou pran bwa kale a. W ap sezi wè kote timoun pral kale granmoun. Vye granmoun sanwont. O o! Apa w ap ba l pasaj mwen Clara? Talè m ap fè w retire kò w sou pasaj mwen an. O o! Li genlè panse l te ka fè m yon bagay wi la. Bon, poutèt sa w fè a, m ap pote w bay Xavier pou l ka wè kiyès ou ye. Papa, apa ou te voye kidnape doktè a? Nancy pa t gen lechwa, fòk m te ka fè yo kidnape doktè a, paske misye pa t vle vin fè operasyon an pou mwen. Tèt chaje wi papa. Ebyen m dakò avè w wi fòk ou degaje w pou w fini avèk bagay sa tande. Kyèt mesye, sa k ap pase m konsa? Sa w gen la papa? Nèg yo bliye valiz la la wi Nancy. Yo sitèlman prese yo menm bliye pran valiz doktè a. Ebyen papa, sa n ap fè la? Fòk doktè a jwenn valiz la wi pou operasyon an ka fèt. Nancy, sanble w ap oblije pote valiz la bay nèg yo pou mwen nan izin nan. Papa, ou kwè nèg yo p ap gentan rive nan izin nan? Y ap gentan rive menm Nancy, ou konnen sou machin nèg yo ye. Oke, pa gen pwoblèm papa. Nancy, pa bliye di nèg yo pou yo vin dèyè m la a, m ap tann yo tande. Dakò papa. Apa m pa janm wè James, ou kwè l ka nan izin nan toujou? Paske li te di m li pral pote nèg yo nan izin nan. Antouka, ban m eseye kouri ale kote l nan izin nan pou m wè si m pa wè l. M te byen anvi wè Mia. Dede te fè m konnen l ap vin kote m jodi a. Jan m wè bagay yo ye la a, sanble vin nan dyab wi. Bon se dènye aksyon sa misye poze a ki fè m sezi. Antouka, fò misye ban m sekrè dyab sa, paske dyab sa genlè se vomi l ap vomi kòb bay misye sèlman. Kòm m gentan fè yo pwòpte kay la, kounye a se li m ap tann. Jan w wè m te di w lan, m pa santi m ka rete Ayiti ankò, paske pwoblèm peyi a fè efè sou mwen. Madanm, se akoz mwen menm ki fè w te desann Ayiti. Kòm tout bagay fin regle, m t ap byen kontan pou w ale, paske peyi a pa bon menm pou moman. Di m non, Didi, èske w te regle afè kay la? M te gentan regle tout bagay deja. M te pran randevou avèk Achille, m te di l se jodi a m pral kote l. Ebyen se ou menm m t ap tann pou m te ka konn kisa pou m fè, paske m p ap rete Ayiti ankò menm. M pa t ap twò prese achte kay la non. Oh, sa k fè w di w pa t ap twò prese achte kay la, Didi? Paske kòb mwen pa t ko kont, madanm. Ok, m konprann ou Didi. Ou pa bezwen enkyete w, paske sa m fè pou ou a ou travay pou sa. Mèsi anpil anpil madam Lorraine. M pa gen mo pou m remèsye w pou sakrifis sa ou fè pou mwen an. Menm si m ta pase tout tan m ap travay pou ou, m pa kwè m ap ka fin peye w. Non Didi, ou pa bezwen mete bagay sa a nan tèt ou. Sa m fè pou ou a m pa fè l avèk okenn vye ide. M pa fè sa pou ou pou ou vann mwen repoze tè a. Okontrè sa m fè pou ou a, m fè l pou ou yon fason pou w ka ede yon lòt moun tou. Dayè w ap travay avè m, si w gen yon pwoblèm, m sipoze ede w. Dakò madam. Didi, sa m te deside fè, sanble m ap kite machin nan nan men w pou w ka woule. Paske se anndan m ta pral mete l. Se nan pakin m ta pral mete l pou pousyè manje l. Kòm m wè ou konn kondi trè byen. Ou pa bezwen enkyete w, machin nan ap rete nan men w. Se vre madam Lorraine, w ap kite machin ou an nan men m? Wi Didi, machin sa ap rete nan men w. Ou fè m sezi wi madam. Franchman m pa gen mo pou m remèsye w. Di m non Didi, ki bò kay w achte a ye menm? Kay la sitiye nan vilaj Nounouch la. M pa konn vilaj sa non Didi. Se yon bèl ti vilaj wi madam Lorraine. Vilaj la pa konstwi twò lontan. Se bèl bagay, kounye a sanble gen Ayisyen k ap panse pou peyi yo. Kay yo bèl anpil wi madanm. Fòk mwen ale avè w lòt bò a pou m ka wè kay la. Ebyen madanm sa n ap fè n ap tou ale. Ok. Klochèt mesye Zak. Trè byen Clara, m felisite w pou bèl travay sa. Jiska mentnan w fè m santi m fyè de fòmasyon m te ba w yo. Kòm Suzanne reprezante yon danje pou nou Klochèt, m t ap tou mennen l bay mari l la pou yo ka wè kiyès li ye wi. Non Clara, nou poko ap pote Suzanne bay Xavier, mwen te di w sa deja. Si yon bagay konsa rive fèt, Suzanne ap fè Senti konnen tout plan nou yo nèt, li p ap bon pou nou. Ebyen Klochèt, ou pa konnen si n mare Suzanne menm kote a li ka kase kòd la ankò? Non Clara, ou pa bezwen enkyete w. Kounye a se mwen k ap mare Suzanne avèk men pa m, epi n ap mete l menm kote a. Li p ap ka kase kòd la ankò. Ah oke, dakò. Clara, Suzanne ap rete sou siveyans nou, paske misyon n yo poko fin akonpli. Deja ou wè trè byen Suzanne konnen kote nou ye a. Se yon pyèj li ye pou nou. Suzanne pa gen yon pa l ap fè. M ap mare l avèk men pa m nan poto a. Epi ou menm Clara, m gen yon bagay m ap ba w. M dakò avè w wi Klochèt. Di m non, kisa w ap ban m nan? M gen yon pòsyon maji de malediksyon m ap ba w. Ki itilite pòsyon maji sa ou pral ban m nan Klochèt? Mwen konstate Sendy gen yon fòs ki trè frajil sou li. Fòs sa a li gen an pèmèt li ka disparèt. M ap ba w pòsyon maji a pou w ba l bwè l, yon fason pou fòs li a ka diminye pou l pa ka disparèt ankò. Ebyen, jan m pral fè ba l pòsyon maji sa a menm, Klochèt? Pou w ba li l, se yon bagay ki trè fasil, Clara. Pandan li mande w yon ti dlo, ou ka tou mete l nan dlo a ba li. M konprann sa w di a. Ou mèt tann mwen la Clara, m pral dèyè pòsyon maji malediksyon an ba w pou w ka ale. Men piga w kite Sendy wè l nan men w. Ou pa bezwen enkyete w Klochèt, depi l nan men m m ap jwi tout bagay. Zero, apa nou te bliye valiz doktè a? Se sa m wè wi Nancy. Se pou rezon sa ki fè m retounen an. Ebyen se valiz la wi papa m banm pot ba nou la. Bon se valiz la m ta pral dèyè. Ou pa bezwen ale ankò, ou mèt tou ban m li. Ou pa bezwen enkyete w non Zero, m ap oblije pote l ale. Paske papa m te di m pou m di w fòk ou al dèyè l lakay la. Pa gen pwoblèm Nancy, ou mèt ale. Kite m kouri al dèyè patwon an. Dakò. Oh Gloria sa w vin fè la? James, m santi m pa alèz paske m pa janm wè w. E sa k fè m kouri vin kote w la wi, kè m kase wi. M panse se kèk pwoblèm ou te gen wi, James. Ah Gloria, m pa t vle w vin la menm non, paske se fi w ye, m pa vle pou w ap wè jan de sakrifis sa yo devan je w, li p ap bon pou ou. Ebyen James se pa fòt mwen, fòk mwen te ka vin wè w paske m gen twò lontan m pa janm wè w. Ok, m konprann sa w di a Gloria, men m pa t vle pou w te vin la a. Woy James, apa dòk la te gentan la a tou? Talè a wi nèg yo vin avèk doktè a la, se li menm nou t ap tann pou operasyon an te kapab fèt. Kot papa w menm James, apa l poko vini? Zero kouri al dèyè l Gloria, m panse talè konsa l ka vini. Bon James, ki bagay enbesil w ap fè la a? Bon doktè a la ou pa fè l fè operasyon an toujou? Dòk la te bliye valiz ki gen bagay pou l fè operasyon an lakay la. Tèt chaje James, ebyen papa w sanble gen kèk pwoblèm? Ah, ou pa bezwen enkyete w non. Depi papa m vini operasyon an ap fèt byen fasil. Ok, m konprann. Di m non James, kot bandi papa w yo, yo pa la? Gen youn k al dèyè papa m epi gen youn ki deyò a k ap siveye. Ah, ok, m konprann. M panse se ou menm sèl ki te avèk doktè a la. Gloria, m byen kontan ou vin la, paske antanke bon zanmi m, m pa te ka kwè kalite lanmò sa a genyen tou. Se bon zanmi m konnen w ye. Mwen konnen trè byen ou se yon zanmi ke m renmen anpil e ou konnen m fè w anpil konfyans. O o, sa Mia gen la? Di m non Mia, ou fin pale manman? M poko fin pale non Gloria. Antanke yon moun ke m te fè anpil konfyans, yon zanmi ke m te kwè nan li anpil, m pa t janm panse ou te ka trèt mwen nan nivo sa a. Franchman, m pa t janm panse ou te yon fout ou te bon nan nivo sa. M santi m regrèt anpil koz m te gen w kòm zanmi. Franchman sa fè m mal anpil Gloria. James, m poko konprann sa l ap di w la a non. Èske w konprann James? Si w konprann sa l ap di yo, tradui pou mwen non silvouplè. Menm mwen menm m pa konprann sa l ap di yo. Petèt si m te konprann m te ka tradui. Malerezman m pa konprann anyen, paske m wè se zòzò l ap zòzò la. Genlè se sant lanmò a l pran ki fè l ap depale konsa a, Gloria. Ah bon, ou wè sa tou James. Gloria, pou jan m te fè w konfyans, pou jan mwen menm avè w nou se te de bon zanmi, kounye a James se te mennaj ou l te ye epi w pa t janm di m sa Gloria. M sitèlman mechan, ou pa t dwe kite m fin konn kalite lanmò sa a non, franchman ou pa t dwe fè m sa. Mia, m pa te ka di w James se mennaj mwen non. Ou panse si m te di w bagay sa a li t ap bon pou mwen? M te gen rezon mande w kiyès ki mennaj ou a ou pa t vle di m nan. Ou te konn kisa w t ap fè trè byen. Chaque chose a son temps Mia. Ou pa wè nan lè pou w konnen James se mennaj mwen an, ou konnen tout bagay byen fasil? Ban m di w byen, lavi se konsa, yon jou pou w fèt, yon jou pou w mouri. Gen yon jou pou vant ou plen, gen yon jou pou w grangou, gen yon jou pou w fete, gen yon jou pou w nan detrès, yon jou pou w nan pwoblèm, yon jou pou w libere. Oke Mia, se sa m vle pou w konprann tann jou pa w la. Antouka Gloria, mèsi anpil. Franchman, si w te pre m la m t ap pase w yon move souflèt pou te fout tretman. James, bagay la make san wi la. Sanble m ap ale tande paske m pa vle Mia fè aksyon sou mwen la. Fòk nou pa fè l plede pale anpil wi, yon fason pou l pa eksite paske li p ap bon pou mwen, sa ka koz operasyon an retade. Ok dòk la, pa gen pwoblèm. Ou mèt fè demwazèl la ale wi paske m wè l p ap bon pou Mia, nou fè l eksite twòp. Ok, Gloria ou mèt ale wi, m pa vle papa m vin wè w la, paske si l vin wè w la l ka fache wi. Ok James pa gen pwoblèm kite m prese ale. Ok Gloria, ou pa bezwen enkyete w tou non paske depi papa m vini m ap tou ale. Dakò James. Mia, m ale wi bèl zanmi m nan. Antouka, bon vwayaj, lè ou rive wa salye grann mwen pou mwen tande, pa bliye di l bò isit la bagay yo pa fasil menm. Sa k fè m di w salye grann mwen pou mwen an, se paske m konnen se nan paradi ou pwale, si tout fwa ta gen yon move kout kè w ap fè w ale nan lanfè, pa bliye salye mèt paran pou mwen. Bon, Gloria à l'action. Kounye a fò m degaje m pou m jwenn Didi wi la, paske bagay yo make 100. Ala kote bèl papa. Se nan vilaj la nou ye la wi madam Norine. Waw, se yon trè bèl kote wi Didi. Di m non, kote kay w achte a? Bon, m poko ka di w anyen. Se Achille m ap tann sanble l poko vini. Didi m pa vin pèdi tan la tande, fè yon fason rele moun nan sou telefòn pou wè si w pap jwenn li. An, men l ap vini lòt bò a, sanble li pa twò lwen. Didi afè pa m, sa k pase menm? Nèg anfòm wi Achille. Didi, m p ap ba w manti, M te la lontan sa. Kòm m wè w potko vini, m t al verifye kèk bagay. Ok, pa gen pwoblèm. W a eskize m pou reta a. Ou pa bezwen enkyete w Didi monchè, se afè pa m li ye. Di m non Didi, dam sa e moun pa w? Se moun pa mwen Achille, mwen k vin avè l la. Anchante wi madam, non pa m se Achille, m se yon òm dafè. An ok, m se yon antreprenè, m ap viv Etazini. Non pa m se Lorraine. Ou kapab rele m Madam Lorraine. Anchante Madam Lorraine. Ebyen Didi. Jan m te di w la, bèl kay sa a ki kote w la, se li menm wi m te rezève pou ou a. Se vre Achille, se kay sa a ki pa m nan? Wi Didi, se li menm ki pou ou a. Kèt mesi, gen yon lòt pwoblèm wi la. O, sa k pase w Didi, apa kè w pa kontan? Se pa kè m ki pa kontan non Achille, se avèk yon bagay m ap reflechi. Ou wè nan lavi, ou pa dwe rann mal pou mal. O, sa k fè sa? Sa k fè m di sa, se paske m konnen kay sa a se kay bèbèt li te. A, Didi monchè, sa w panse a se pa sa non papa. Se vre. Tande m byen Didi, ou wè kay sa a, se yon zanmi m ki rele Max m te lwe l. Se lè m fin lwe l kay la, lè m gade m wè se yon lòt nonm li fè rete ladan l, m tou fè silans. Si w ap raple w byen, avan Bèbèt te vin nan kay la, m te di w gen yon kay m ap rezève pou ou. Se lè w gen kòb, ou te di w ap vin pran l. Se vre ou te di m sa Achille, men si m aksepte pran kay la, moun yo ka panse se mwen k fè konplo pou yo mete Bèbèt deyò. Non Didi, ou pa bezwen di sa monchè. Menm si Bèbèt te gen kòb tout dan l, m pa t ap vann li kay la. Menm Donald Trump ou tande ki gen kòb nan nivo li genyen an, yo te mèt mande m achte kay la, m pa t ap vann li. Se pou rezon sa a ki fè m pa t vann lòt moun kay la, paske m te gentan di w se ou menm ki pou achte. M pa gen de mo, se yon sèl mo m gen. Achille, m santi konsyans mwen ap repwoche m si m ta fè yon bagay konsa. Daprè analiz m fè li p ap bon pou mwen, paske se yon wont l ap ye. Didi, m konprann sa w di a. M konprann ideyoloji w ap defann nan. Kòm kay la e pou w yo te rezève l, ou mèt pran kay la avèk kè ouvè, paske w pa fè okenn moun mal. Epitou se kòb ou k ap achte kay la, oke Didi, ou mèt pran l. Madam, kòm ou pale, pa gen pwoblèm, m ap pran l. Men si w pa t di anyen, pa gen anyen ki te ka fè m pran l. Ebyen Didi, ou gen pou w pase nan biwo a pou m ka ba w papye kay la avèk tout kle a. Sa k fè m pa ba ou yo la, ou konnen se nan biwo a tout soumye, tout bagay, se la pou ale pou w ka siyen. Ebyen pa gen pwoblèm non Achille, m ap fè sa. Ala de bagay papa. Pa twò lontan la a, Didi se drive l t ap drive wi. Lavi p ap janm di w non. Gade misye jwenn yon antreprenè vin leve l atè a yon sèl kou a misye gentan ap wouye machin. M panse se nan djab misye te ye wi. Fanm sa a genlè gen kòb anpil wi. Antouka, tout moun gen chans pa yo. Nèland, se pòsyon maji a m pot ba w la pou al pran pitit la wi. Wouyy Sendy, m panse w t ap pran tan avan w ban m pòsyon maji a wi. Pa gen kanpe Nèland, degaje w pou fè m jwenn bebe a. Mezanmi Sendy, bon sa nou konnen m pral di mari m nan pou m ka fè bagay sa a? O, ki bagay w ap di konsa a? Sendy, mari m nan pa pati pou moman sa yo nan, se lakay la l chita tout jounen. Ou panse m prale fè transfòmasyon sa a lakay la? Si l wè m li p ap bon pou mwen non. Ou genlè bliye si m te gen randevou avè w, paske m pa konprann sa w ap di m nan. Sendy, se pa fòt mwen non, fò w konprann sa m di w la. Kisa w vle pou m konprann nan? Si mari w la enpeche w, n ap touye l pou nou ka fè sa n ap fè a? Sendy, m pa dakò avèk sa w di a, paske m p ap dakò mari m nan mouri. Pito w fè yon lòt kalkil pou n konn kisa n ap fè. Nèland, m pa wè kisa pou m di w. Lè ou pase lakay ou a pou bwè remèd la. Depi m ba w pòsyon maji a m pa bezwen konn anyen. Ok Sendy, m fè yon ide. M ap bay Fodne yon tèt pawòl pou l pati, pou m ka gentan fè sa m ap fè a. Ebyen degaje w Nèland, m pa bezwen konn sa w pral fè. Se pitit la m bezwen. Pa gen pwoblèm Sendy, ou mèt ban m pòsyon maji a. Men li, M p ap rete non, gon bagay m ap pote bay yon moun bò legliz katolik la. Oh, Sandy, apa w ban m maji a ou vire w ale san w pa di m anyen? Woy se vre, m bliye di w kisa pou w fè lè w fin bwè pòsyon maji a. Tèt chaje. Depi w fin bwè pòsyon maji a, w ap site non Sent Lazèl 7 fwa nan kè w epi w ap tounen bèt la. E pou m tounen dezyèm bèt la, kisa m ap fè ankò? Pou tounen dezyèm bèt la w ap di menm bagay la. Pa gen pwoblèm. Dakò Nèland. James, ou mèt al lakay wi. Oh, Nancy, m panse w pa t ap vini la wi. Valiz la wi papa m ban m pot bay doktè a pou l ka fè operasyon an. Kot papa m dat sa a menm? M te wè Zero pral dèyè l, petèt yo ka nan wout ap vini. Dakò Nancy, kite m ale non paske m fatige anpil. Dòk la men valiz la wi paske m wè nou te bliye l lòt bò a. M pa konn anyen non, se nan men nèg yo valiz la te ye. Didi, se pa de mache non Gloria ap mache deyò. Li vin la kote w a plizyè repriz wi. Sa l gen ki fè l ap plede mache dèyè m non? M pa ka di w anyen non Didi, men jan m wè Gloria ap fè a, sanble l gen yon bagay enpòtan pou l di w. Kisa l fè menm? Didi, pito w chèche jwenn Gloria wi, paske jan m wè l ap fè a, li bezwen w anpil. Tande sa m di w la. Ebyen pa gen pwoblèm lavi, m ap kouri al kote l. Degaje w Didi, prese al jwenn li. Kòman w ye jenòm? M anfòm wi e pou ou? Se pa ou menm m konn wè k ap fè livrezon machandiz la? Wi se mwen menm. Mèsi Bondye m delivre. Se machandiz sa m t ap fè w pote bay yon moun bò legliz la pou mwen wi. Woy, m tèlman prese la a. Se kote w m pa ap kouri rive paske l genlè bezwen m an ijans. Ou mèt rann mwen sèvis la, m ap peye w wi. M konnen w ap peye m. Men m di w sa deja, se kote yon moun m ap kouri ale la. Epi kòb pa enterese m. Bon w te prese epi w kanpe? S on bagay m t ap gade nan moto a, paske m wè l t ap ban m yon ti pwoblèm. Ebyen, se pa bò legliz la w ap pase? Non. M p ap pase nan wout sa a menm, petèt lè m ap tounen m ka pase bò katolik la. Pa gen pwoblèm, kòm ou prese ou mèt ale kote w prale avèk machandiz la. Lè w retounen w a bay moun nan pou mwen. Ebyen fòk ou rele moun nan pou fè l konnen li p ap jwenn machandiz la rapid. Pa gen pwoblèm, m ap fè sa. Bagay sa a te boulvèse lespri m anpil. M byen kontan debarase avè l. Didi, se pa de mache m pa mache dèyè w non, kote w ye? M la wi Gloria. Ou konnen pou moman yo m pa t gen tan menm, paske se bagay kay la m t ap regle. Ebyen Lavi pa t di w m t ap mande pou ou Didi? Li te di m sa wi Gloria. Oh, Didi, apa m wè w vin ak bwat la, e pa pou mwen w pote l? Non Gloria, se yon moun ki ban m machandiz la pou m ka bay yon moun pou li. Èske moun nan di w kisa k nan bwat la Didi? M pa konn sa l ye non Gloria. Antouka, dekouvri bwat la pou w wè kisa k ladan l anvan m pale avè w. Ah Gloria, sa w di a vrèman enpòtan wi. Antouka m ap dekouvri bwat la pou m wè kisa l ye. Kòm ou te bezwen m tou di m sa w ap di a anvan. Ah Didi, ou mechan monchè. Pou sa m konnen w pran deja, ou pran yon bwat nan men yon moun san w pa konnen kisa k ladan l? Dòk la, kounye a ou mèt fè operasyon an, Paske zye w gentan al dèyè papa m. Lè l vini, w ap sèlman mete ke a pou li. M p ap ba w manti, m pa santi m bwav pou m tire bèl timoun sa avèk men m non. Ki bagay w ap di konsa dòk la? Se yon doktè ou ye wi. Sa vle di, jan w ap pale la a, poko janm gen yon moun mouri nan men w pandan w ap fè l operasyon? M p ap ba w manti, kòm se timoun ou ye petèt ou pa rekonèt mwen. Men depi lè m ap travay nan domèn nan m poko janm gen yon pasyan mouri nan men m. Se sa k fè m pè pou m fè bagay sa. Oh, ala doktè fò papa! Ebyen jodi a w ap resi fè mal nan vi w. Sa k fè w gen kè di konsa? Bon yon jèn timoun tankou w, ou pran plezi nan malè lòt demwazèl la. Ou vle pou m touye l? Dòk la, pouki tout pale anpil sa yo? Èske w pa t konn kisa w te vin regle la menm? Se yon operasyon w vin fè wi, degaje w pou w fè l oke. Mwen di w non, m pa deside touye demwazèl la. Kòm ou gen papa, pou jan m konnen papa w renmen w, ou panse papa w t ap janm dakò pou yon moun fè w kalte bagay sa a? Dòk la, ebyen di m kisa pou m fè nan bagay sa a, paske se ou menm k ap fè operasyon an. Si se mwen ou menm, m t ap ba l yon piki anestezi. Non, piki anestezi a p ap ka fè anyen pou li. Rezon ki fè m pa deside ba l anestezi a, depi piki a fini, san operasyon an poko fini, demwazèl la ka fè gwo bri anndan an. E si l arive fè gwo bri nenpòt moun k ap pase ka tande, li p ap bon pou nou. Si toutfwa e tire yo tire l, l ap pi bon. M ap kouri fè operasyon an pou m ka pran ke a byen rapid. Ah oke dòk la, m wè sa w ap di a, ebyen pa gen pwoblèm, m pral veye Avata deyò a pou l ka vin tire demwazèl la pou mwen. Degaje w fè sa vit pou m ka gentan pran ke a lè Max vini pou m ka mete l pou li. Pa bliye lè w al kote Avata a, pale avè l pou l pa tire Mia nan pwatrin, paske si toutfwa l tire l nan pwatrin gen posibilite pou ke a enfekte. Doktè.